Manman, poukisa w tris konsa? Ou pa bezwen tris tande manman. M konnen se voye yo pral voye nou nan peyi nou. Dayè menm mwen konn pale anglè, lè m rive nan peyi m, m ka pran, mwen ka yon pwofesè anglè. Kisa? Mwen ka yon pwofesè anglè. Mwen ka fè pwofesè anglè. Kounye a. E ou menm, sa w ap ye? Kòman sa m ap ye a? Ou w ap yon pwofesè mat. Oh! Manman ka chache yon lòt bagay pou fè tou. Te kwè w pa t ap fè yon pa, te kwè w pa t ap prale. Non, dè mwen tou, mwen kote yo imigrasyon an la. Se sa k fè sa m di w sa. Ou resi pè? Ou resi pè kounye a la ou kwè y ap bwote nou pou tout bon? Wi. Kounye a w deside pou ale? Wi. Ou prale? Wi. Ou prale? Se pa vre. E pa vre! E pa vre! Non, pa pa. Ou pa prale? Non, pa prale vrèman. Kòman ou pa prale a? W ap ret, apa sot di m konsa ou menm ou pale anglè, ou pral fè pwofesè anglè lè w rive. Enben, ba yo yon piyay? Pa konnen. Ou gentan tèlman pale anglè, ou pral fè, sa ou pral moutre timoun yo? Kòman sa ou pral moutre yo? An anglè a. Ou wè lè m te Ayiti mwen menm. Yo gen pou di w 30 an anglè. Ou pa ka di l, ou gade, w ap, men w ap so, ou pral pran baton. Gade, men w ap so. Kòman yo di 30 an anglè kounye a? 30. Oh. Gwo koze. Kounye a, sa w pral moutre timoun yo an anglè a? Fò di 10 an espanyòl. W ap pran baton. Kounye a la ou gentan konn pale. Kounye a, sa w pral moutre timoun yo an anglè? Mwen menm, m ap montre yo di mo, pakèt mo an anglè. Epi a, Tankou ki mo? Ou grangou? Non, m pa grangou non. Ou fatige? E pa fatige non, se djòl nan lari a. Papa, m ap mouri. Oh, Jezi, jan m strese la pou tifi sa ap fè m ri konsa. Hey, Jack, nan lari ak fò ap bay, wa? Wi. Wi. Papa, ki mo w pral moutre yo konsa? Pitit mwen, wè sa yo te fè m Ayiti a, se li m pral fè yo tou. Depi yo pa konn ou ba yo baton. Ah, wi. Y ap di yo pou yo di 30 an anglè. Yo pa konnen baton. Gade, wè, chak timoun ki pa konnen Men avan yo te ba w baton an, yo te di w 30 lan kisa l ye, wi, kòman pou di l an anglè, wi. Finalman ou pa kapte l, yo bat ou. Non, se vre men yon jou sèlman yo gentan fè nou di 30, 30, 30, 30, 30. Men m gentan bliye yon bagay konsa nan tèt mwen menm. Sa k fè sa? Ou bliye? Ou bliye, m bliye. Yo bat ou. Ah. Kounye a, sa w pral moutre timoun yo? Wè, si w pa konn mo a, m a ba w 27 kout sentiwon. Ok, ok. Kounye a, kisa w pral moutre timoun yo konsa? Mwen menm, m a moutre kijan yo di ti mo an anglè, apre sa, kòm manman, lòt mo a, anpil mo m pral fè yo kapte yon kounye. W ap fè yo konpoze tou, wi? Wi. No cheating on the exam. Oh, okay. There's no cheater. Okay. If you cheater, you're not gonna stay in school anymore. Ok. You gotta leave. Ok. I'm not forgive anyone. Ok. Antouka. Peye lekòl ou? Ou menm ou bon, ou gentan pale ti anglè a, men mwen menm, bil yo ye sou do m yo ye, strès yo ye nan kò m yo ye, m pa t gentan pale l, frè m. M konnen, manman. M pa t gentan pale l. Ou menm ou pa genyen sou kont ou. M pa t gentan pale l. Lè m rive m pa konn sa m pral fè, m pral fè machann. Ou menm ou pral fè pwofesè anglè. Wi. Tout bagay, nou ka fè yon bagay. Kisa? Al fè machann, pa vre? Kisa w pral achte pou vann la? M pa ko konnen non. Ou pral achte ti chiko pou vann, pa vre? E sa w ta renmen m al vann? E sa w ta renmen m al vann? W ap ri, w ap pete. Eh? Ou pete. Ou pete. Fò ta di w fini vre. Wi. M fini, papa pale. Ou pete. Ou byen fèt. Fò ta pete vre. Pa pwofesè anglè ou pral fè. Fò ta pete. Ou pa wont, on ti jwèt kon an ap fè pou gentan grennen pete sou moun. Monchè. Sa fè mal. Oh. Ou menm. Mwen menm, men mwen ki te pete a? Non, m di kon se la kon ap fè vre. Sa m konn di, m pa konn di anyen. Oh, oh. Ou menm w ap pale nan videyo w ap fè van. Ki koze sa? Yo pral lapide w. Se pa vre. W ap konn jòj.